Bonjou, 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 bonswa, bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, sa pral depan nan lè ke ou menm wap gade e videyo sa. E jan m te gentan anonse l deja, m te di gran piblik lan e nou genyen pou nou jwenn mwen nan ekran nou avèk Insolite Show, yon ribrik kap pase chak 4 fwa nan semèn nan sou paj Dany Music epi chanèl YouTube nou tou Dany Music. E m panse ke nou te gentan fè grand premyè nou deja. Nou te vin pran yon ti tan, e ti tan ke nou te pran se pa rapò avèk ti preparasyon ou wè ke nou menm nou kòmanse fè pou nou mete ribrik sa oubyen pou nou mete show sa nan yon standa, nan yon nivo e kote ke tout moun li menm kapab apresye, dakò. E se sa k fè nou te pran ti tan, nou pa t poste videyo nan se ribrik lan nan yon kaye. Se te kaye sa ke m te konn itilize. Se te kaye sa a m te konn itilize, se avè l m te prezante pou m te prezante gran piblik lan e fè ensolit nou yo, nou te konn prepare, ki pa yon gran pwoblèm, men aktyèlman la nou chanje faz, nou chanje paj, tou sa, aktyèlman la, men kòman n ap prepare Insolite Show avèk Dany Music. So nou ap trè brèf e n ap avanse trè brèf, n ap trè brèf e jodi an la paske e fòk e piblik lan li menm konnen kisa ki nou pote. Jodi an la ribrik lan, show a ap vrèman bèl, anpil, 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 anpil konesans pral tonbe epi n ap konprann de fè ki ekstrèmeman enpòtan. E n ap avanse avèk fè ensolit nimewo 1 nou ki se yon japonè ki se yon milyadè ki chwazi pataje 8 milyon dewo ansanm avèk tout followers li yo. Dany Mizik ka fè l tou. Gras avèk sipò pa w. 8 milyon dewo avèk tout followers li yo se te se fè ensolit nimewo 1 nou pou jodi an la. E fè ensolit nimewo 2 nou genyen yon chaton, sètadi yon ti chat Ozetazini ki fèt avèk 2 vizaj. Jan n ap gade l la a, li fèt avèk 2 vizaj. Men li fèt, li te kòmanse pran bibwon, tou sa, epi aprè li te vin mouri koz anomali an pa t vivab. Ya, eseye konprann sa paske li fèt avèk 2 vizaj. Ann swiv. Wè jan nou ap gad foto a sa? Se konsa. So se fè ensolit nimewo 2. Fè ensolit nimewo 3 nou, ki se yon animo k ap viv avèk 3 kè, ki se pieuvre, ki se yon fwi de mè, nou konnen chat wouj nan bon lang kreyòl la, ki gen 3 kè. Youn nan kè sa yo li menm, li itilize yo pou, youn nan kè yo pou pataje san nan kò a, epi lòt 2 yo pou l kapab respire nan branchi li. So nou ap avanse avèk fè ensolit nou yo, fè ensolit nimewo 4, yon amerikèn de 34 an chwazi marye avèk la Tour d'Eiffel, nou konnen se yon moniman ki an Frans, pli presizeman nan vil Pari. N ap avanse e nou genyen Nou genyen e fè ensolit nimewo 5 se fè ensolit nimewo 5 nou fè ensolit nimewo 5 nou se yon demwazèl an Chin nan yon magazen nan yon mall ki chwazi mastibe an plen piblik. Kòman nou konprann sa? Moun ap pase, moun ap pase epi fi a nan moman sa k te sa k te moute l, sa k te nan sansasyon l, sa k te nan ide l se te mastibe pandan tout moun ap pase. So, se te fè ensolit nimewo 5 nou. Fè ensolit nimewo 6, e n ap avanse trè rapid, se Omar toujou. Yon fruit de mer, homard, yon animal, li menm ki goute diferan pa rapò avèk tout lòt animo k ap viv sou planèt tè sa, li menm li goute avèk pat li. So, li goute ansanm avèk pat li yo, se avèk pat li yo li goute. So, se te fè ensolit nimewo 6 nou pou jodi an la. Fè ensolit nimewo 7 pou nou fini, se yon Afrikèn ki chwazi marye ansanm avèk pwòp tèt li. sa ke nou te kapab rele sologami an. Sologami, se lè moun nan chwazi marye ansanm avèk pwòp tèt pa l, ke n konnen lwa sa a li admèt ann Afrik. Ebyen, demwazèl sa a, aprè ta deksperyans li te fè ansanm avèk gason, li te arive chwazi marye avèk pwòp tèt pa l. So, se te yon plezi pou m te la ansanm avèk nou nan Insolite Show avèk Dany Music. M panse ke se te toutafè nòmal pou n te chita e swiv ribrik sa a ke nou ap gen chak 4 jou, 4 jou nan semèn nan. E pou nou ale, n ap fè yon brèf rapèl avèk fè ensolit nou yo. Fè ensolit nimewo 1, nou te genyen yon milyadè, nou te genyen yon milyadè japonè ki te chwazi pataje 8 milyon dewo avèk followers li yo. Nou gen yon Lèzetazini, gen yon ti chat ki fèt avèk 2 vizaj. Epi pyev ki se Pyev ki se chat wouj nan bon lang kreyòl nou konn rele l, ki gen 3 kè. Apre sa nou genyen yon amerikèn de 34 an ki chwazi marye avèk la Tour d'Eiffel. Epi nou genyen an Chin, epi nou genyen an Chin yon demwazèl ankò ki te chwazi mastibe pandan tout moun ap vin achte nan yon magazen oubyen yon mall. Epi yon nou konnen fè ensolit nimewo 6, yon nou konnen fwi de mè sa ki se oma, li menm li goute ansanm avèk pat li. Sètadi li, lè l wè yon bagay menm jan ou ta wè yon manje w ap goute l avèk lang ou an, li menm se avèk pat li, li goute. Epi, epi, setyèm pou nou fini, yon Afrikèn chwazi marye avèk pwòp tèt pa l. Se te yon plezi pou m te prezante nou Insolite Show sou Dany Music. M panse ke nou kase randevou ankò yon fwa. A la pwochèn. Mèsi.